manager. Gentan love bò isi anpil papa. Ti peyi kraze men. Fè la menm? Ti misye p ap kanpe la. Jan zòn sa frajil, misye kanpe la menm. Eh, fò m ta pote yon konsèy pou misye a, se kote m wè misye kanpe la menm. Avan e la nèg yo te manke fouye m nan wi menn. Baz, yo, pa rekonèt ou non. Te pote yon konsèy pou ou wi menn. Sa vle di ou konn kijan m ye mwen menm. M pa bezwen rekonèt nèg la jis m pote yon konsèy pou li menn. Se kòm se levanjil ou ye? Non, m pa levanjil non. Jis m ka pote yon konsèy pou ou. Sa vle di si w vle pran, nou pran. Bon ka di. E pou m vin dwat avè w, ou wè zòn sa ou kanpe a la patnè, danje anpil wi menn. Oh! Danje pou danje mwen k danje wi frè. Ou danje se vre, men ou pa konn sa k ap vin dèyè. Sa m ta swete pou ou patnè, la ou pa gen dwa kanpe la non menn, ou p ap ka kanpe la non papa, la danje anpil menn. Avoye patnè! Pandan m kanpe lòt bò a la, ou wè la, ou kanpe la, mwen m te kanpe pi dèyè a la. Gen de nèg k ap swiv menn pou yo fouye menn. Si e pa ale m ale papa, lè sa m gen de telefòn nan men m. Nèg yo manke pran l nan men m, men sèlman, m pa rekonèt ou, men pote konsèy pou m di w la danje men. Se lè nou bezwen bagay nan men moun, nou toujou wè danje. Yo fè m ba w la tande frè. M pa bezwen anyen nan men w non frè m. Fè m ba w bòdè. Sèlman m di w, se atè a la l pyeje frè. E mwen k pyeje wi baz. Atè a pyeje wi baz. Atè a pyeje wi frè. Sa vle di depi m wè nèg la yon ti jèn menm jan avè m li ye, m toujou vle pot konsèy pou li baz. Si w vle w a pran menn. Sèlman m di w atè a pyeje. M di w pa ret la. Alèz. Ok papa. Yeah. A pa menm rekonèt moun menm nan y ap vin ap pyeje. Pa kwè mwen k mèt bò isi a. Ou sa w tande frè. Oh, apa nou sa w ap fè la menm? W ap chat? Hey, tèt chaje. Hey, pitit, apa de sa, mwen pa janm wè Mikelaj non. Tèt chaje, mwen m wè l pa janm rele m, pa konn sa k fè sa, paske depi lè ti lè m te sou atè a, m wè l te vin nan wi, li wè, li mande m kisa ti nèg la t ap di m nan lè l te rele m nan. Ou pa panse anyen de li menm? Ou kwè sa? Ebyen ok. Pandan m ap panse ansanm avè l la, m gen anvi pou m rele l. Ou mèt rele l? Rele l. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Yo Will menn, m pap baw manti menn. Yo m voye ti blan an nan lari a menn depi avan yè menn al brase menn, misye pa janm retounen nan baz menn. M pa konn sak pase non avan. Bon misye pa janm rantre, sak pase misye? M pa konnen menn. Bon lòt sòlda menn, lòt misye pa vini nan baz, nou pa janm wè nèg yo menm. Sa nap fè, sa nap fè? Non, sa vle di nap oblije pran lari a e pou n al brase, nou pa ka ret san brase non papa. Ah monchè, m avè w menn. Nap met lari a devan nou e pou n al brase, nou pa ka fonksyone san anyen la, fò nou pran lari a pou nou ka jwenn bagay pou nou fonksyone menn. Non, konnen ou k chèf la, sa w vle m avè w la. Non, pa gen pwoblèm non, m konnen, non wap avè m, nap sòti. Nap sòti. Pa gen pwoblèm non. Lari a nan men nou. Pa gen pwoblèm. Alo? Oh, sa k ap fèt limena? Oh, ou anfòm? Pitit, sa k pase menm? Mwen m pa janm tande w menm, ou pa janm ban m bon menm pou menm, sa k fè sa menm? Pa di m ou vle lage m kounya la menm non, paske mwen, m pa janm tande w, m ap tande w, m pa ka jwenn ou, sa k pase menm? Eh, avan de sa, di m ki kote w ye la, paske m anvi wè w wi. Oh, se vre? Tèt chaje. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, m ap tann ou la ok, w ap nan ti antre a la kote pou al, lè w prale kote pakè a, w ap jwenn mwen la ok. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm non, cheri, m ap tann ou ok. Fè rapid wi menm avèk bouch li ki kanpe la. Ebyen ok, dakò, bye. Tounen m pale w piti. Ok, kòman ou fè pase la, ou wè n ap pase menm salye pa salye nou. Konnen m pa t sou san m la men nou konnen m nan lari a pa gen bras men m on ti jan bare. E ou pale twòp, kòman ou pa sou son nan? Kòman ou pa sou son nan? Gad on tenten men sa nou fè e li m fè tou men se ta bon m sou. Li m fè tou, se sa? Gade Ah, mesye, sa nou fè, nou fè. Se pa lè m monte sou limyè wouj, mesye. Nou pa e Djèbi, mesye. Sa w vle di pa la? Kiyès ki Djèbi a? Pale m de Djèbi a, m fann tèt ou. E sa pa fè m pè. Akoz sa m te nan prizon, mesye. Sa pa fè m pè. Ap ban m prizon. Ah, mesye, just, mesye, m just ap mache nan lari a la. M pa gen anyen nan men, m ap mache bay. O pito, men, nou te ka byen sèvi avè m, men, nan aktivite a. Ou te nan prizon, men, sa w te gen? Sa k te fè w nan prizon? M te lage yon nèg atè, men, nèg la t ap bare avè m, men, ou wè, m te lage yon nèg atè, men. E misye ka sèvi, sa w panse? Men, n ap pran misye avè nou. Sa w panse si w travay avè m? Mesye, ou wè, depi maten m sou lari a la, m poko rale anyen, men, m vay nan lari a la. Non, piti, ou pral byen pase. Si w vle travay avè m, ou pral byen pase. M gentan ba nou respè a. Ou ka avè nou, ou wè sa sou la? Ou ka avè nou. Ou vle nan mitan nou? Yo, piti, ann ale, m al met bagay nan men w. Ale, mesye. Piti, pa gen pè. Pa gen bagay sou men. La nou vle konnen vi a, mesye a. Kòman la nou nan peyi a? Ah, vre, li mete byen fre. Pa vre, ki bò sa? Nou pa janm wè, nou pa janm wè patwon. Yo ap vre, yo ap vre. Ah, ou konnen. Mwen la, m ap gade aprè. Ti nèg la, li pa janm pa nan ti matant pou m menm di m non. Men m pa enterese tou, non, m pa enterese. M pa janm tande. Ou pa enterese? O, bon m di w sa. Ou kwè m kwè w? Rizyèz. An nou di m rizyèz? Non, paske ou di w pa enterese de sa. Bon big mwen m pa tande menm non men m rele misye. Ye kolòn sa kap fèt menm? A m pa janm tande w menm papa. Ah wap mal jwe menn, wap mal jwe patnè. Pase m pa janm tande w menm, m pa janm pase nan sektè a, sak pase menm? Poze w menn. Ebyen fòk nou wè menn, fòk nou wè paske ou konn bagay yo jan yo ye menn. Fòk nou wè. Se yon blòdè kap pale nan telefòn wi papa. Ou konn bagay yo menn, fòk nou pale. Oh brother ou fin pale. Oh konsa menm mesye. Ah, sa, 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 Ou fin pale menn, ou fin pale. Sa, sa, sa. Oh, ah mesye, oh. Chèn nan kou tou. Oh, ah mesye. Se 100 fwa, ah mesye, oh. Ou frape misye yon kalòt pou mwen. Non, non. Ou mèt banm chans lan, kòmandan, ou mèt banm chans lan. Mesye, non, non, ka gen kòb, non, ka gen kòb, non, ka gen kòb. Mesye, fouye misye. Pa gen kòb sou mwen, mesye, pa gen kòb. Sa m di la. Frape tèt mwen, misye, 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 yon fwa. Pa gen kòb, pa gen kòb, kòmandan. Yon fwa li. Ou mèt fè m chans lan. Misye. Kouri, kokorat, kouri. Ey, ban m di nou yon bagay. Lè m di konsa pou ti nèg la rele m, m pa menm konnen si moun nan te enterese non pou l te rele m, pa vre? M sonje m te kwaze ak yon ti dam sou plas la men m pa janm tcheke manzè menm non men. Waw. Misye rele manzè kounya la non. Waw. Kòman l pa enterese a? Se nan 3 se l te chwazi l te rele. O sa di ti nèg la pa rele? O sa ka rive? Sa ka rive? M pa konn nimewo sa non. Eh, ban m pran l pou mwen non. Oh, ban m pran l pou mwen an. M pa ka di w m ap pran l pou ou. Hey, ebyen, ki jan de moun ou ye menm? Oh, m pa, m sa ka rive m di w pa konn. M di w ban m pran l pou ou, e pa zanmi mwen ye? Alo? Alo? Lydia? Kòman w ye, cheri? Se kiyès, silvouplè? M pa wè kiyès non. Kiyès? Ok. Non, m pa panse se ou mwen konnen non, paske mwen m dwe wè, pa resevwa de tèl ok, donk m poze m. E vre? Eskize m, medam, m ap vini. Ah bon? Kòman w ye menm? Anfòm? Bon, ou te pran nimewo m. Si w pa t enterese de nimewo telefòn nan, paske jis m wè ou pran nimewo, ou pa t rele m, m pa konnen sa k fè sa tou. Telefòn ou te gen pwoblèm? Ah, ok, pa gen pwoblèm non, men mèsi kanmenm dèske w rele m aprè sa. Tout bagay anfòm pou ou? Ah, ok, dakò. Woy, randevou? Randevou pou kisa? M pa gen tan pou sa paske just m te pran nimewo telefòn mwen, m pa t panse se pou randevou te pran l, just m gen ofis, ok? E vre? Bon, ebyen ok, pa gen pwoblèm non, m mèt mete yon jou. Just, m pa konnen tou si l ap posib wi, m kapab di w sa, m mèt mete yon jou n a rankontre, ok? Ebyen dakò. Ki kote menm? Sou balkè a? Ebyen ok, dakò, pa gen danje non. Ebyen ok, dakò. Babay, mwen te avèk zanmi m yo la, m te kite m, n a pale pita, ok? Ebyen ok, babay. Dakò. Byen pase a fanm sa la menn. M wè fanm nan enteresan anpil wi menn. Shit. Si m gen fanm sa, m gen bagay nan menm wi. M gentan wè sa. M byen frape l la. Shit. L ap pale nan telefòn, li deplase pou m kapab tande sa l di a. Telefòn nan rizyèz la. Ban m sa di l wi. Oh, men la, men sa ki wap konsa. Oh, kè m ki kontan, m pa konn poukisa kè m kontan. Men ki fè sa pitit? Aprè sa, di mwen, nou m ale wi mwen menm. Ya. Ou fin damou nan telefòn ou ale. Oh, sa w fè konsa ou menm nan? Kòman m gade w? Hey, m pran. Franchman, nou fè m sezi vre non. M pa konprann non. Sa w konprann? M ap gade w la. Zanmi an, sa m te jwenn sou balkè a, li rele m nan. Ya. Ey, pran telefòn ou non sista, pandan m te fin bagay sou telefòn. Telefòn nan dichaj. Yon bagay mwen bezwen, yon bagay mwen bezwen. Ok, sa n ap fè, sa n ap fè avè l, men, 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 men. Kiyès w ap rele a? Oh, m di w konsa. Ba yo sou telefòn nan, non? Men telefòn. Sa w t ap fè avè l la? M pa di w yon bagay. Non, menm, paske m pa konprann ou ditou. E ou konn poukisa w pa fè m konfyans la? Ok, m ale. Ok, dakò. Ale non. Orevwa. Bye bye. M pa konprann manzè menm non. Pou vizit, moun nan rele li di konsa li pa konn kiyès ki rele. M fè l konfyans cheri, m pran nimewo a. Ok. M pran li. Wè. M pa konn kisa m pral fè. Epi m pral pran mennaj li a nan pran kanmenm cheri. Se mwen menm ki pou gen nèg sa nan men. Men poukisa w ap fè sa? Oh, kòman poukisa m ap fè sa? M pou mwen menm ki pou gen nèg la. Epi m ap gen l pou. M pa renmen sa w ap fè a. M pa renmen sa w ap fè a, dakò? Si w pa renmen l, ebyen retire kò w, retire kò w. Ebyen ok, m ka retire kò m. Mwen di w mwen menm ki pou genyen l. L ap fè pwòz li. Dakò. Lè se w limenna. Ebyen ok, limenna. Yo kite m la pou kò m. Pati la. Yeah, piti. Sa k pase? Yo, mesye, fouye misye. Fouye misye, bay tout sa k sou nèt bay. Mesye, fòk nou, m pa konprann. Tout sa k sou papa. Frape misye, frape misye fò mwen. Frape misye fò. Te m pran bagay ki sou misye avan. On fwa, on fwa. Kòmsi mesye bandi nou ye nan lari a m pa konnen. Y ap pale a misye, misye ap vin pale rèd menn, sa k pase misye? Wi. Se frape misye m te, misye poko pran kou non papa. Se, nou pa fin tiye l nèt non men. Paske l kòmanse voye san. Non mesye, ann al a misye, ann al avè l. Ann al avè l, ann al nan depo a misye. Ann al nan depo. Leve misye atè mesye, leve misye. Leve, leve, leve misye atè. Leve misye. Mesye, mete yon foul nan tèt li mwen. Yon foul nan tèt li. Yon foul nan tèt misye mwen. Vòlè. Pran pòz ou, sa w wè menm, sa w panse de? Mesye. Ale, an avan. Mesye. Mache, ale.